Monchè nèg, e jan m di la, mwen m se yon nèg lè m ap fè rèv, m fè anpil bèl rèv wi. Ah monchè, ah mwen w ap di m ti fanm nan ap ba w pwoblèm. Men lè m ap fè rèv, anpil bèl rèv m fè. Fanm sa, m gen nenpòt 1 an m ap koze avè l, m pa janm ka bon non menn. Lòt jou, m reve, m gen 100 000 pèso. Answit m di a pim, m jwenn 150 000 pèso nan bay pòtay la. Ou sot bwè? M bwè. Wè, yè oswa, m reve ti fanm nan, w ap koze a wi. Yon nèg parèt soti deyò a pim. Epi se ti fanm nan ou kwaze avè l, ou tou pou bay, epi fanm nan, li pa menm kite w fin pale menm nan, epi l di w wi nou renmen. Sa vle di, wè mwen te ou la, yon nèg fè w sòti deyò a la, w ap tou jwenn fanm nan. Toujou ap ranse. Ou fòm di w m fè prèske fè 2, kasi 2 zan. M ap koze avè l li pa janm reponn anben kounya anben kisa l ta wè nan m toujou menm jan men m pa gen anyen ki chanje. Ay m ka m gen bon tèt wi. Ah ou genlè w sou. Ok kòm ou di m sou eseye fon soti pou wè. Ou mèt kwè nan mwen nèg soti. Ou pa nan twòp nan tèt mwen. Soti monchè ou mèt kwè nan mwen. Genlè e bwè w sot bwè la wi. Soti pou wè ou mèt kwè nan mwen monchè. Soti. M ap fin bwè m ap rive deyò a paske m santi w sou la. Enben rive deyò a pou wè. Se bon nèg la. Ui. Wè jan m ye la m pral fon dòmi la ankò, m fon lòt rèv ankò. Fon lòt rèv ankò. Si w. Se a gad ti fanm sa mesye. Gad koulè l sou Facebook. Gade l. A manzè vin grimèl. Shit. Annik wap vin la sèlman. Bonsoir. Kòman w anfòm? M annik wè w sèlman kè m tèlman bat fò, se kòmsi yon bagay enkwayab. Premye fanm ou jwenn ki ba w flè pa vre? Non, non m konn jwenn wi men premye fwa m jwenn yon fanm ke m renmen ban m yon flè. Serye. Mwen tout tan m ap poze tèt mwen kesyon, m ap di poukisa w pa renmen m? Pou jan m santi m renmen w men poukisa w pa vle renmen m? Sa k di w m pa renmen w? Majou, m gen lontan m ap koze avè w baby. M prèske gen 1 an wi, 1 an kòmsi w ap fè m pase mizè wi. Di m kisa, di m kisa pou m fè pou m genyen w ojis. M te jis pè. Men kisa w ap pè? Depi e lanmou l ye wi, kisa w pral pè? Di m. Kòmsi ou vle di m ou renmen m tout bon vre? Si m pa t renmen w, ki enterè pou m ta di w m renmen w? Oh, e sa mesye yo fè deyò a? Koze ansanm a fi pou yo jis kouche yo epi kite yo wi. Ou pa ka met tout gason nan menm panye tou cheri. Si m di w li, gen yon pakèt bèl fanm. M chwazi di w li menm pami tout bèl yo. Paske m renmen w tout bon monchè. E sitou ou wè, on ane, 2 ane, tout tan sa e, m t ap pran tout tan sa m ap koze ansanm avè w. Men ou gen dwa jis poko ap atè avèk objektif ou. Objektif la, an m fè 2 ane pou prefere m ta, si objektif la jodi la prefere m ta prefere peye 10 000 pèso m al nan yon kafe pito. Si e objektif sa w di an. Sa vle di l ou vle fè m santi pou m kwè w. Sa se banm chans lan. Hello. Ou anvi banm chans lan? Kisa m fè? Di m. Di m bon mwen. A di m bon sa tou. Men ou fè m fè tout tan sa a epi pou jis yon ti senp repons. M potko kwè w. Oh Jezi. Eh! Yo dòmi. Lè pen an nan men m toujou. M gon pipi. M je m pa santi m te ka ouvè. M gon pipi. M pa ka kite pen an atè. Pase nèg la m ka si l vini la l wè pen an l ap manje l. Fè wout ba nu a. Mete l nan pòch. Ki banyè a ye la? Dòmi an bon. Ya chérie, di m non. Bo spesyal sa, kisa l siyifi? Nou ansanm. Serye? Oh chérie. Konn depi kilè m ap tann se sa? Plis ke yon ane m ap tann mo sa sèlman. Poukisa w fè m pèd tout tan sa? M te jis ap swiv ou pou m wè si w te renmen m vre. W ap swiv mwen fè tout tan sa? Poutan si w te gentan reponn mwen, nou te ka marye, nou te gentan fè 2 timoun, 3 timoun. Ebyen, apa nou ansanm kounya la, tout sa ou ka toujou fèt. Mèt 3 ansanm avè w. Wi, men pa vrèman konn pa vrèman jalou anpil. Si l kwaze m nan wout mwen. Kounye a, di w sa m vle w pou di m, kilè n ap wè. La ou pral fè m, w ap tou fè m pa dòmi aswè a wi. Ou gen nimewo telefòn mwen, n ap pale. M swete w pran apèl la wi. Chans. Bye cheri. Syè! Jan Lòlò di m pa t ap ka bon nan fanm sa mesye, m pral tou al kote l la. Oh Jezi! Tou al on fwa wi men. Oh! Fò m di Lolo bagay sa kanmenm. Fò m di Lolo bagay. Ay, fò m al pipi avan mesye. Non, misye konn fè bon rèv vre. Mesye oo. Misye fòkè wi. Sa yon rèv lap fè la wi. Paske avan yè misye dim yon bagay, li voye m al kot ti fanm nan m bon vre. E yon rèv li te fè. Jan misye ap pase a la se yon rèv lap fè la. Yo! Sa wap fè la menm? E pa rèv, sa pa yon rèv wap fè la non. Sa pa yon rèv non nèg. Kisa wap fè la menm? Non, non, non monchè, sa pa rèv, sa pa rèv. Sa se jis m tap fè yon revelasyon. Travay non men. Ou nan telefòn men. Wap fè nwit lan nan pwojè sa ankò men. Mwen tout ti kras la wi baz. Tout travay m gentan fin fè la. Lap pran tan pou l ekspòte tou wi baz. Ah kite pou nèg yo sa baz. Kon ap vin a ti sexy Independence ap pale la. Te kwè m di w m pa renmen, m te gen, m te pran nimewo manzè, m pa te renmen fanm nan non baba. Depi yo wè atis yo, yo fou. Fò m rele misye pou m konn si misye la paske m pa ka rive san ke misye sa si m rive misye pa la menn. M pa ka voye nan men m men fò m bay misye li avan. Fè sa nye wi men. Ale. Ba mwen. Li bagay ki pi difisil m pa ka fè nan bagay sa yo. Mwen se nan bò moun yo. Leon wi men. Se fèm. Se kwa sa mesye? Se yon pwoblèm ou menm bezwen men. Ka vin la men, fè m pa fè anyen nan sa m ap fè yo la wi baz. Misye rakwoche apèl la sou mwen wi men. Men, men sa m rayi lè w gen yon patnè men w ap rele l ou pa ka jwenn li. Bon e si yon pwoblèm mwen te gen la men? E si yon pwoblèm mwen te gen? Men ak sa m t ap fè men? Mwen bay misye bri ankò men. Ya vin ap esplike w Bètina, Natacha. Lè lap pran pale lap fè kare moun nan. Yo! Yo baz sa k gen la frè? M ap rele w men ou pa pran apèl la baz. Èske nou gen kèk pwoblèm menn? Ou gen pwoblèm avè m menn? M rele w men ou rakwoche telefòn nan sou mwen. Chè lakay ou a m t ap rive la wi baz. M pa konn si w la e sa k fè m ba w bri. M tou prè lakay ou a m te prèske rive baz m ba w bri avan menn. M konnen si w la frè. A bon? M pa lakay la non menn. A m byen lwen la menn. Oh ou pa lakay ou baz? Men ki kote w ye? An se kòmsi w nan lari a monchè menn. M rele w, m rele w, kèt menn, kounya sa m pral fè la menn? E lakay ou m t ap rive la, e tou prè lakay ou a m ye la wi baz. Yeah man. Ebyen ok, n ap pale wi. Ebyen ok baz, dakò frè. Ok. Sa Si w di l ou la baz, kounye a l ap tou vin frape pòt la. Nèg la lakay li, franchman misye lakay li menn. Paske m konn AMK, AMK e lakay li l travay, e lakay li l edite videyo, lakay li l fè tout bagay menn. Studio nèg la e ladan l l ap travay. Nèg la pa travay avèk blan isit menn. Nèg la ap pede di w l pa la, l pa la, l pa la. E l la wi, franchman misye la menn. E vle li pa vle m al lakay li. M ale kanmenm. Gen nèg ki ka vini la baz. M oblije di misye m pa la menn. Si m di misye m la baz la. Misye se yon move nèg menn. Li pa bon. Misye la. Sa. Al ouvè non menn. Al ouvè. E kote di nou pa la? Tati m. Sa k pase misye la? Se, e sa pa janm gen anyen ladan l men. Zo nèg la ap kraze men. Men Leon, ou rive sou mwen, ou ta ban mwen yon salitasyon men. Men mwen respon ta ban mwen men. Ki salitasyon m te ye avè w? Se frijidè, se chodyè ak solisyon men. Ki salitasyon m te ye avè w men? Ay, m ka gen rezon ansanm avèk ou a, e ba sa k fè l ap di w li pa t la wi, pa vre? Baz, mwen tou pran, yo, Kizin nèg la pa m gen anyen. Tou pran malèt lan, vin la avè l. Mwen tou pran malèt, mwen tou pran malèt ou tou vin la avè l ou fini. Kisa? Tou pran ma, oh, jan w fonksyone a menm. Bon, ay m ka di w e pa la ou vini kanmenm. Oh, kòman m pa vini an? Paske m konnen AMK e la l travay wi, e la l fè tout afè l wi. Misye gen tout kote l ale vre. Li wè misye gen rezon l di w li pa la lè l lakay li a. Epi, di sa k fòkè a baz. Misye ap vin la, l ap wè pa gen manje, li pa pral limen fou a l fè l non. Sa m pral fè a? Baz, tou pran malèt ou mèt vin la. Mèt vin ret la. Kisa w di a baz? Tou pran malèt ou vin ret la. Ou fini. Mwen vin ret la. Bon, jan w fè a. Tou pran malèt. Misye ap vin pale tenten la. Pandan m vin bwè ti bagay wa, m ale frè. M ale menn. Swaf ou te swaf baz? Sa misye ye frè. Gade, gade. Li k ouvè frijidè a olye l ta met bagay la nan frijidè a ankò menn. Bon, wale jan misye fonksyone la menm. KMK manje gratis! Manje gratis KMK! Misye fò, misye fò. Ah, si mwen e ti fanm nan. Fanm sa, m pral byen pase la, baz. M ap kite w ba. Baz. Anka, oh, ou vin a malèt mwen, baz. Sa k pase? E ki chanm w ap ban m anndan an la, baz? Kòman nou ye fanmi m yo? Nou konnen deja se Leyann ki avè nou, yon sèl Leyann nan nou genyen, kòm mwen toujou di nou sa, nou pa gen 2, nou pa gen 3, nou pa gen 4, nou pa gen 5, sèlman Leyann sa ke nou gen ansanm avè nou, k ap fè anpil bèl travay jis pou kapab fè nou plezi, fè nou griyen dan nou, ba nou kè kontan lakay nou. Kisa m ap mande nou? M ap mande nou fanmi m yo, toujou pataje videyo yo, toujou like, voye ti dwèt anlè yo pou mwen paske yo itil mwen anpil, paske san nou menm m pa t ap kab gen panse sa ke m genyen yo jis pou m fè videyo pou nou. Fanmi m yo, zanmi m yo, fanatik yo, like videyo an, pataje videyo an e kòmante kisa n ta renmen wè, ki bèl ide ke n ta renmen wè nan yon next videyo ki gen pou fèt. Fanmi m yo, m love nou anpil. Pa neglije abòne avèk chanèl la chak fwa ke ou fin gade yon videyo si w poko fè sa. Jis, defwa gen moun ki pa konnen kijan pou n abòne. Gen yon ti bagay wouj ki parèt si l an fransè, w ap wè l make s'abonner ou abonner, e si l an espanyòl w ap wè suscríbete, subscribe an anglè. Jis mezanmi, bagay yo tèlman fasil. Li fasil pou nou abòne. Si nou pa konnen, yon zanmi nou ki bò kote nou, fè yo moutre nou kòman pou n abòne. Jis paske Leyann renmen nou anpil, l ap fè bèl travay pou l fè, jis pou l fè nou plezi, m ta renmen pou nou fè m plezi tou. Sèlman nou sa nou ka fè pou mwen, se abòne avèk chanèl la, epi kòmante, like videyo, pataje yo fanmi m yo. M renmen nou anpil.